Kijan nou t ap pwononse konbinezon lèt sa yo? OUGH. Èske nou t ap pwononse l oug? Eben non, se pa konsa yo pwononse konbinezon lèt sa yo. Gen 6 fason diferan ke nou kapab pwononse konbinezon lèt sa a, OUGH lan. 6 fason diferan. This is your English coach, Mario, and today I bring you a new video on the pronunciation of OUGH, which has six different pronunciations. Six. Nan videyo sa, nou pral gade 6 pwononsyasyon diferan sa yo. San pèdi tan, let's go! Premye pwononsyasyon an, O, tankou nan mo though avèk although, although, avèk though, though. Ok, w ap fè bouch ou o, o. Se yon long o. Se pa yon nèk o. Se yon long o. Though, although, although, though. Though ki siyifi sepandan. Although ki siyifi byenke. Epi dough ki siyifi farin. Epi dezyèm pwononsyasyon an, ou, ou. Tankou nan through, through. Pa bliye pwononsyasyon TH lan, se th, th. W ap mete lang ou nan mitan de ranje dan yo epi w ap pouse lè. Th, th. So, sa se through, through. Epi nou genyen throughout, throughout. Ok? Through, throughout. Through ki siyifi atravè. Epi throughout ki siyifi tout kote. Toutolon de. Twazyèm pwononsyasyon an, li ale konsa. Ò, ò. W ap fè bouch ou konsa. Ò, ò. Tankou nan mo thought, wè? Thought, ò, thought, thought. Tankou nan bought, bought, fought, fought, brought, brought. Ann ale ankò. Thought, ki siyifi panse. Thought se past tense verb to think. Past tense verb to think se thought. I thought, you thought, he thought. Ok? Panse, thought. Bought se achte. Bought se past tense verb to buy. To buy, vèb achte. Ok? So, bought. Epi fought se past tense verb to fight. Goumen. Brought se past tense verb to bring. To bring. Brought ki siyifi pote. He brought me some water. Li pote enpe dlo ban mwen. Epi lòt pwononsyasyon an se, li ale konsa. Af, af, A-F, af. Tankou nan rough, rough, rough. W ap jis rilaks bouch ou. Off, off, rough, rough, tough, enough, enough, rough, tough, enough. Rough, ki sinifi yon bagay ki graj. Tankou l pa swa, li graj. For example, his skin is rough. Po li graj. Po l graj. His skin is rough. Tough. Tough, ki sinifi difisil, yon bagay ki di. This exam is tough. This exam is tough. Egzamen sa difisil. This is tough. Sa di. Sa difisil. Enough, ki vle di ase. Enough. I don't have enough money. Mwen pa gen ase lajan. I don't have enough money. Lòt pwononsyasyon nou genyen se off. Ok? W ap fè bouch ou konsa. Off. Off. Tankou nan cough. Cough. Cough ki sinifi touse. Pa egzanp, I have a bad cough. Mwen gen yon move tous. Cough. Se lè w touse. Epi dènye pwononsyasyon an, se ow. Ow. Tankou nan cow, lè w di cow, tankou nan mo drought. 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 Epi bow. Bow. Epi nou gen yon lòt mo ankò ki se plow. Èske nou satisfè avèk videyo an? Si nou poko fè sa, kite yon like, abone avèk chèn nan, epi aktive klòch notifikasyon an, paske m ap vini avèk anpil lòt videyo pou nou, pou mwen ede nou a pwononse mo yo. Ok, so nou genyen drought, bow, plow. Ou pa ta panse mo sa yo pwononse konsa, men se konsa l pwononse. Se pa drought, se pa boug, ni se pa ploug. Ok? Ni se pa plof oubyen bof. Ok? Li pa yonn nan pwononsyasyon sa yo. Se konsa. Ok? Mo sa yo, depi w rive sou mo sa yo, se aw. O-U-G-H lan, li ba ou aw. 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 Kidonk, mo sa ap drought. Drought. Bow. Bow. Epi sa ba w plow. Drought, ki sinifi sechrès. Bow, ki se yon gwo branch bwa. Plow, ki se yon bagay ke yo itilize pou kiltive tè. Ok? So, n ap reprann l pou ou, n ap rekòmanse. Premye pwononsyasyon an, li ale o. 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 Kidonk, depi w rive sou mo sa yo, O-U-G-H lan ap ba ou o. O. Lè w mete yo tout ansanm, l ap ba ou though, although, although, though. Lè w rive sou mo sa yo, O-U-G-H lan, l ap ba ou ou, ou. Lè w mete tout ansanm, w ap genyen through, through, throughout, throughout. Epi mo sa yo, lè w rive sou yo, O-U-G-H lan ap sonnen tankou ò, ò. Mo sa ap ba ou thought, thought. Sa ap ba ou bought. Sa ap ba ou fought. Sa ap ba ou brought. E lè w rive sou lis mo sa yo, O-U-G-H lan ap sonnen tankou af, af. Kidonk, mo sa yo ap ba ou rough, rough. Sa ap ba ou tough. Sa ap ba ou enough, enough. E lè w rive sou Mo sa a, depi w wè mo sa a, OUGH lan ap sonnen tankou òf, òf. Kidonk, l ap ba ou cough, cough. E dènye ranje an, lè w rive sou mo sa yo, OUGH lan ap sonnen tankou aw, aw. Donk, mo sa yo ap ba ou drought, bow, plow. Drought, bow, plow. Nou kapab retounen videyo an epi nou repete mo yo ansanm avèk mwen. Pou moun ki konn ale nan randevou doktè, nou mèt klike sou videyo sa a. Al gade videyo sa a, m rekòmande nou al gade videyo sa a, paske li trè enpòtan. Paske anpil moun gen difikilte lè y ale nan randevou doktè pou yo jwenn moun pou tradui pou yo. Al gade videyo sa a, nou p ap regrèt. Thank you guys for watching and see you on the next video.